moun fresh. A t gen piti, ou pa renmen etidye ou menm? Kot ti sa m wè papa? Ah, e kreyòl m ap etidye kote ou? Bay metonimi, bay perifraz, bagay sa yo. Alèz, e ou ap etidye. Sa yo menn. Wè mwen menm menn. Pandan m ap etidye a menn, matant mwen tou fè m kite etidye, m wè sa l di m nan bon vre menn. Li di m piga m etidye bagay kraze tèt mwen non menn. Matant mwen nan peyi blan menn, wè menn. Li voye kòb? Non monchè, gade m tou gen stil pale anglè a lakay mwen menn. Pran matant mwen di m, ah, matant mwen di m konsa, e wi, e tankou, lè yo poze ti blan yon kesyon, li menm ou konn matant mwen se lekòl, l ap fè m tande lekòl la de school, e lòt bò. Matant mwen di m konsa, li menm depi yo poze ti blan yon kesyon, mezanmi anglè a twò fò sou mwen. Depi yo poze ti blan yon kesyon, l annik rale machin li, l annik tap tap, epi l di 9 fwa 9, li bay sa rega la. Men nou menm menm e tou nan tèt nou, epi yo di nou 9 fwa 9, n annik reponn an bon jan kreyòl la, n annik reponn 56.